Se vre ke lapolis toujou ap arete nèg, nèg toujou al nan prizon, nèg toujou lage. Sa vle di toujou genyen kèlke pa on moun ki pral fè lajan an, gon dènye kòb ki pral fèt pou yo libere moun yo. Nou sonje le fameux commissaire du gouvernement, Léger. Ale pa peche ankò? Non, sa se Lamar Belizaire. Lamar Belizaire, m ap pale w de Léger, pa egzanp. E ou twouve Danton te gen yon konpòteman leje? Ki te deside, pa egzanp, nan pil fwa, nan kesyon detansyon prevantiv pwolonje, mete moun deyò. Gen anpil nèg ki tou pwofite pran lari. Non, èske l pwofite oubyen yo mete l, yo mete l deyò? Gen nèg ki tou pwofite pran lari. Depi l pa sove, èske nan sans sa, ou repwoche ansyen komisè Danton de yon konpòteman leje? Monchè, gen anpil nèg ki pwofite pran lari. Paske kijan nèg ap pran lari? Prizon se pa pòt prizon yo ouvè, nèg ap gen stimilan, nèg ap peye pou yo mete l deyò. E sa rive anpil fwa. Ki fè ke jodi an li klè, chak moun dwe konprann li. Gen nèg ki di m sinik. Lè yon nonm fèt 22 me, ou kanpe w ap gad 22 me, w ap konprann sa vle di reyalite anndan peyi an. E mwen se yon nèg k atache avèk les quatre livres oubyen si m ta di sa pa egzanp, ou wè gen moun k akwoche avèk apôtre Paul, apôtre Pierre, mwen m pa nan bagay sa. M se yon nèg ki kwè nan jenèz mwen, mwen kwè nan Levitik, m kwè nan Detewonòm, m kwè nan Nonb. Sa vle di ke mwen m se yon nèg ki kwè nan fonksyonman Bondye e Bondye, bon Bondye a, se ti, eskize m, m ka fin pale? Paske gon moun ki di nou pale ansanm. Bon Bondye a, mouvman sa w ap eksplike l, lagras eksetera, sa se afè pa w. Ou fè l, ou ranmase l. Sou plas. Ou fè l, yo tou fè w ranmase l. Si m di la pou la, w ap di reklam. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di ke jodi a, mwen gon grenn prensip m ap aprann chak moun. Desten w, se ou menm ki detèmine l, pèsonn pa detèmine l pou ou. Jodi a, nèg a estime ke fò l pran zam pou l kapab ransone moun. Dayè, yo di m gon bagay k ap fèt la nan site, nan Vilaj de Dye. E m pral rele Anèl pou m mande l de kwa il en est. Plizyè kamyon ap fè zòn nan, nèg yo fè kamyon yo antre anndan vilaj la. Sa vle di, si se vre, paske m pa konfime l, se yon chofè ki di m efektivman l gen zanmi l ki viktim de sa, sa yo fò n kòmanse korije l, e mwen konnen kanmenm kèlkepa nèg la ap peye konsekans sa. E sa k fè mwen m ankouraje chak grenn moun k ap viv, ou gen yon jan pou fonksyone. E dayè, m pral ba w, kisa k rive, e m kwè se Arabi Sawoudit dènyèman, gen yon nèg ki vyole yon timoun. 5 an. 5 an. Epi kisa yo fè? Yo di misye, ou konn sa k pase? Peyi sa gen yon jan l fonksyone. Ou dwe wè sa k pase. Wi. Lapolis, militè met misye kouche, yo di misye, ou konn sa k pase, ou p ap janm fè sa ankò. Epi yo egzibe misye. Non, e fò m di w, yo tire misye pou l viv lanmò a. E se yon pwofesyonèl. Li pa ti, li poko tire misye kote pou l mouri. E sou twazyèm bal la. Epi lè yo fin sa yo fè, yo egzibe misye. Wi. Yo di peyi a mennen. Pli jamè! Ou p ap fè sa ankò. Enben ban m di w yon ti bagay non. Ou wè Petro Caribe? Ou wè Petro Caribe? Si yo te di tèt yo, paske peyi sa tèlman gen mizè mesye, si chak nèg ki manje Petro Caribe, lajan Petro Caribe. Ou pral resisite yon mò wi la. W ap pale de François Duvalier. De, hein? Ou pral resisite yon mò wi. De kisa François Duvalier? Ou pral mande jij yo sou plas piblik. Ah? François Duvalier sa e bagay ki pase deja. M pa nan François Duvalier la kounye a. Peyi a twò fasil. Li twò fasil kòmsi la Chine lè yo gen bon nonm nan koripsyon yo tou egzekite w wi. Pwoblèm sa yo tou rezoud pwoblèm sa. Piblikman avèk kamera. Hein? Piblikman avèk kamera. Chak peyi gen estrikti pa yo. Menm jan m pral ba w Iran, cette histoire de nèg ap pale w de mouvman omofòb, e kesyon omoseksyalite etc. Iran, yo jwenn yon masisi, yo pann ou. Non men se de peyi ki trè ekstremis ou konnen yo nan kesyon islam. Enben ok, yo gon jan yo fonksyone. Kounye a, ki jan nou fonksyone nou menm? Fò n chache yon jan pou n fonksyone, pou n rezoud yon ansanm de pwoblèm ke n genyen, notamman nèg k ap vòlè lajan anndan peyi a, sitou kesyon Petro Caribe a. Men nou poko detèmine mod de fonksyonman nou an, non. Nou poko detèmine l. Non, men fò n klè ladan l. Ok, le fèt ke nou poko detèmine l, èske nou ka ankouraje moun yo? Non, pa gen moun k ap ankouraje pèsòn moun sa. Sof ke gon grenn bagay y ap di moun nan. Pa met nan tèt ou, ou ka rele yon nèg ou monte w dèyè moto a yon zam, epi ou pral ransone moun, w ap fizye moun. Sa klè wi? Sa enpòtan. Poko gen, nou poko detèmine anyen. Men yo tou di w tou, cette histoire de kòmsi ou moute dèyè yon moto, ou met zam sou ou, ou pral veye moun labank lan, sa fò kanpe l. Nou poko detèmine sa n pral fè avè w. Celui qui arrose sera arrosé. La Bib ki di l. Antouka, Henri, m pa vle ale pou m fin pale pou tout moun sa yo pou n pa pale pou tèt nou. Kilè konvokasyon? Demen. Atann demen an. 3 me. E konvokasyon. Konvokasyon mesye konstriksyon se kilè? E kenzèn mesye yo, konstriksyon. E 29 mas 87 la, sa grav wi. Alò. Yo entèpele. Wi, se yon demann y adrese avèk. Biwo a. Biwo a. Pou yo. Pou yon evantyèl. Entèpelasyon. Non, entèpelasyon poko fòmèl. Non, li poko fòmèl non la. Ou pa bezwen tout moun sa yo, se 5 depite m kwè w bezwen pou w kapab. 5 depite, antouka gon kenzèn wi. Yon kenzèn. Ki siyen pou entèpele premye minis lan. Wi, yo di l yo siyen dèyè l. Men m ap bon, m ap klè avè w, e on nonm pa egzanp tankou Hyppolite, ki se chèf majorite phtk a, cette histoire de entèpele premye minis lan e blag li ye. Ok, ou pa sonje on lè Joseph Lambert te prezidan Sena, yo te entèpele, m kwè Jacques Edouard Alexis, misye di pa gen entèpelasyon k ap fèt. K ap tounen. Men lè sa se Kelly Bastien. Hein? Kelly a se on nèg ki kòrèk a mon avis. Kwak misye te anndan Preval, men l pa t gen chwa kòm prezidan, l te oblije vin la. Ou sonje epòk lè tout nèg te dòmi, yo te fè 15 senatè tou dòmi. Non, le groupe 16. Gwoup 16 la tou dòmi, yo kòmsi yo pa kite pèsonn moun soti. Tèt la tou koupe. Hein? Tèt Alexis te tou koupe. Wi, yo te tou koupe tèt Alexis. Alexis pa t menm prezante menm. Avèk mouvman Klowòks la. Avèk mouvman Émeute de la faim. Henri, alò demen se jounen mondyal laprès, se Nasyonzini, depi an 1993 ki dekrete jou sa a, 3 me, jounen mondyal laprès. Gen OPC, Pwotektè Sitwayen, ki pwofite pou make solidarite l avèk laprès ayisyèn, kòporasyon an, sitou nan sa ki gen rapò avèk disparisyon, joukka dat, depi an mas pase, de Vladimir Legagneur, notre confrère. Aswè a la yo gon, aswè a gon veye, yon sòt de veye oubyen yon sware. Yon sware, paske li te kòmanse a 6 è, li ta dwe fini a 9 è. Li ta dwe fini a 9 è. Se nan menm sans solidarite sa. Ok, e sa k genyen nan meni an pou demen, kote òganizasyon près yo ankò? E se sûr ke ap gen des journées de réflexion et débat. Se jounen libète laprès. Jounen mondyal de la liberté de la liberté de la presse. Bon, mezanmi, gon bagay istorik ki pral fèt la. Bay frè Sony espas sa pou mwen, silvouplè. Bay frè Sony espas sa pou mwen. Frè Sony, piblikman, monchè, ban mwen prezante ekskiz pase ou wè doktè a t ap pale de yon bagay la? Èske w te tande doktè a? M te tande misye. Misye t ap pale de sikonsizyon. Yes. Monchè, e bagay sa ke m pa t fini. M t al swiv, m t al swiv, m t al swiv yon operasyon. M t al swiv yon operasyon sikonsizyon. Si w t al swiv li. Frè Sony kouman w ye? M kontan avèk ou. Nou salye w Henry, nou salye tout ekip la, Evens, e san oubliye Israël. E s on plezi pou n konnen ke tout zanmi oditè yo, nou sot fè le tour de la ville, nou wè ke Emisyon sa a li rete enbatab. Mèsi, mèsi anpil. Trè byen, ou konnen ke nou menm nan sousi Best Time Communication, s on jèn lekòl de kominikasyon e ke nou te genyen dezyèm pwomosyon nou k t ap sòti, men nou te antann onore anpil moun ki fè valwa, ki fè valè metye sa a e ke nou ladan l lan, nou te antann onore w e sitou nan kad aktivite sa a. Ebyen, n ap gen plezi aswè a pou ke Israël ou kapab li sa ki ekri nan bèl plak sa ke nou vle remèt avèk Henri Guerrier wi. Anpil, anpil emosyon wi. Israël pran sanw tan w pou li. E wi. Best Time Communication, honneur et mérite à Henri Guerrier pour son dévouement et sa contribution inestimable apportée à la presse haïtienne. 29 avril 2018. Monchè, mèsi anpil. Bon, bon m tou fè foto l la pou m mete sou pwofil la la pou m montre moun yo l. Paske sa ekstraòdinè, se pa lè, pa egzanp, moun mouri pou jwenn de moun k ap onore w. E Sè Sony, mèsi anpil, mèsi anpil. Non, ou merite l, ou travay pou sa, paske chak fwa nou tande w, sa pèmèt aske sitou lè jèn k ap vini pou yo pran w gen kòm yon modèl, paske nou pa jwenn sa nan sosyete a, sitou yo souvan di nul prophète n'est jamais honoré dans sa patrie, nou p ap tann se lè Henry mouri pou n di Henry te bon, nou te apresye l, se pandan l vivan an, epi nou di Henry, nou apresye w, ou gen valè nan zye nou, ou gen pri nan zye nou, men kòman nou antann onore w. Sa se yon kòmansman e n ap rive sou lòt moun. Ke Bondye beni w, tchenbe rèd, pa moli. Mèsi anpil. Randevou a, ou wè vwa sa a, w ap jwenn vwa sa a, se li k demare radyo a. Se li k demare radyo a. Men ban m tou mande w sa, frè Sony, anvan w ale. Ou gen yon kapasite pou w kenbe moun yo a lè sa a. Kouman ou menm ou konprann li? Kòmsi 3 zè di maten, kòmsi moun yo la, moun yo p ap dòmi. Kijan w kenbe yo? M panse ke Guerrier, ou konnen sa deja o nivo de kominikasyon, e chak domèn yo gen jargon pa yo, tankou an politik la gen jargon, gen fason pou mentni, kenbe piblik ou, mwen m gen fason tou ke m kenbe piblik la. Paske nou gen yon kesyon kote santinèl yo. Ou konnen ke emisyon m nan se twonpèt matinal, depi w pale de twonpèt, ou konnen ke moun yo, yo toujou gon tandans e à la voix d'un archange, au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Hein? Kounye a, moun yo mete sa nan tandans yo, nou di twonpèt matinal se yon avant-goût du ciel. Sa vle di, pou w kapab rete vijilan, fòk ou toujou tande twonpèt matinal. Epi nou gen yon bagay ke nou rele parking nan. Pou ke m ka salye w nan emisyon an, se depi 2 zè di maten pou voye non w. Trè byen, trè byen. Sa di, depi non w pa anndan parking twonpèt la, ou pa ladan l. Sa vle di piblik sa oblije leve depi l 3 zè, depi l 2 zè la, telefòn mwen deja wouj. Epi anpil animasyon mizikal tou. Non, anben ou konnen ke vibe la, nou konn kòman pou n pote l rive sou moun yo, paske ou konnen piblik la gen anpil pwoblèm. E Henry, lè w gade yon Ayiti, peyi a trè difisil. Moun nan anvi dòmi, li pa ka dòmi. Se vre, se Men moun nan bezwen yon rekonfò, moun nan bezwen yon mo, yon grenn pawòl pou l fè wout la. Ebyen, nou pèmèt li, nou ba li l atravè emisyon Twonpèt Matinal, sa ede nou kenbe piblik la, epi n ap kontinye fè wout la, paske nou se yon vieux de la vieille, depi 20 tan n ap fè metye a, nou konn kòman pou n kenbe piblik. M p ap kite w ale, m p ap kite w ale san m pa ba adrès Best Time Communication, piske m konnen se yon sant d'études en journalisme et communication. Adrès, kilè sesyon an ap ouvè, paske sa yo trè enpòtan. Nou konnen nou bezwen plis moun, plis jèn ki avèk nou. E adrès, mwayen de kontak. Se Delma 33, nimewo 29, aprè Patmi Doré, building rose et vert, depi yo pase Delma 33, y ap jwenn nou. Tout jèn ki enterese aswè a, n ap ba yo tout san frè dantre, depi se yon moun ki.